Byen, nou pral pran repa sa a. Diven sa a ki reprezante san w lan. E tout moun ki te, ou te lave peche tout moun. E pou tout moun ou te vini, ou te vin lave peche yo. Bagay la pral grav! Nou konnen deja, chak fwa nou reyini, nou sipoze pran repa sa a. Repa sa a, chak fwa nou reyini, Jezi Kris te kite l pou nou, pou nou te fè l. Jodi a, nou reyini, dè frè e dè sè, pou nou pran repa sa a ansanm, pou nou manje, pou nou bwè ansanm, chak fwa fèt delivrans lan. Men nou menm, nou pa fè l chak fwa fèt delivrans lan, men nou fè l chak fwa nou reyini. Nou pral li kèlke vèsè, nou pral li l ansanm, nou pral pwostène nou. M pral kòmanse pou nou. N ap jwenn li nan Matye chapit 26, vèsè 17. Jezi manje manje delivrans lan avèk disip li yo. Premye jou fèt pen san lèlven yo, disip yo pwoche bò kot Jezi. Yo di li, Kibò w ta vle pare manje delivrans lan pou ou? Nan vèsè 18 la, li reponn yo, Ale lavil la, kay entèl. N a di l konsa, Mèt la voye di w, lè pa l la rive, se lakay ou l ap fè fèt delivrans lan, ansanm ak disip li yo. Sa e kote Jezi t al prepare manje delivrans lan. Nou menm menm, nou pa jwenn. Nou pa pral nan gwo kay, nou pa pral nan kenn kote. Chak fwa nou reyini, kote n reyini an, nou ka manje manje delivrans lan. Men, nou konnen pou n manje manje delivrans sa a, fòk nou se yon moun ki fidèl. Nou pa sipoze enfidèl. Moun ki enfidèl pa ka manje l. Kiyès moun ki enfidèl? Ki jan n pral konprann yon moun fidèl? Yon moun ki fidèl, nou konnen se yon moun ki pa nan vòlò, moun ki pa nan adiltè, moun ki pa nan bay manti, moun ki pa nan idolatri, moun k ap sèvi zidòl. Nou konnen fòk nou se yon moun ki fidèl. Kèt menn. Vant mwen ap bouyi la wi. Fò m fè yon jan pou m fini rapid wi. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Etou, fò m fè yon jan pou m bwè tout lasentsèn nan pou kò m. Bagay la pral grav. Ok, m konn sa m pral fè. Moun tèt anlè pa ka wè byen. Pa bezwen m pale w pou moun tèt anba. Epi yo koke yo met. Talè m pral montre w yon bagay. Frè Renelson, kòm m wè w pa poze m kesyon, m wè w pa di anyen, m wè w ret serye. Ou ranje kò w pou bwè lasentsèn nan? O, sèvitè, sa m fè? An, ou pa fè anyen? Avanyè, fich bòlèt m te wè nan men w lan, kote w te pral avè l? Pou kiyès li te ye? Se pa pou mwen, sèvitè. Se pote yo ban m pote l. M pa konn sa k ladan l. Antoulèka, ou te asepte pote l, ou peche. Ou p ap bwè lasentsèn sa a jodi a. W ap fè konbyen mwa w p ap bwè l? Al mande Bondye padon anvan. Si yon moun te bay manti pandan semèn nan, èske l ka pran lasenn nan? O, ou peche, w al nan lanfè tèt dwat wi. E si w bwè lasentsèn sa a, w ap mouri wi. Bon, on lè m te bay manti senk fwa, mwen te bwè l, mwen pa t mouri. Se paske m te mande gras pou nou wi ki fè n pa t mouri. Kounye a, m pa nan pran okenn okazyon pou moun, pou m al mande gras pou moun ankò non. Oke? Antoulèka, m ap bwè l menm pou m mouri jodi a. Antoulèka, m pa reskonsab. Tande byen wi peyi a. Ha! Sèl mwen ak sèvitè a k fidèl la. Fidèl? Kibò w fidèl la? La? E pa vre. Ou pa ka fidèl la. Cheve w gentan fè w pa fidèl. Cheve m pa vle di, paske l gwo a pa fidèl pou sa. Bab ou sanble a malfèktè nan mòn. Ou ranje kò w pou vin bwè lasentsèn la. Kibò w fidèl la? E pa vre. Ou wè bab mwen? Se Bondye k ban mwen. Sa vle di, se pa sa k pral fè di ke m pa fidèl. Kò w se tanp Sentespri l ye. Ou pa kòrèk. Antoulèka, ranje kò nou. Nou pral priye pou lasentsèn nan. Fèmen je nou, priye nan kè nou. Lè m di amèn, n a ouvè je nou. Jezi! Bagay la pral grav. Oh! Sa fè w ri tou. Pandan m ap priye, e kriye ou ta dwe ap kriye wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Jesus! Tande byen wi peyi a. Amèn. Ok, kounye a nou fini. Nou pral priye. Nou pral priye jeneral. Pou nou priye pou gras sa Bondye mete nan nou an. Pou repa sa li ban nou. Li ban nou jodi a. Fèmen je nou, nou pral priye yon priyè jeneral. Dye Toupisan, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou remèsye w pou si bèl jounen sa a fè nou pase an byen, nou pral pran repa sa a. Diven sa a ki reprezante san w lan. E tout moun. ki ou te lave peche tout moun. E pou tout moun ou te vini, ou te vin lave peche yo. E gras yon sèl moun, nou te vin jwenn padon nan men w. E yon moun tou, akoz Adan ak Èv te vin retire n nan peche. Gras a Kris la, ki te mouri sou bwa di Kalvè pou nou an, pou n te jwenn Sentespri a. E kounye a, li te mete nou ann akò ak Bondye. N ap mande w, sanntifye, transfòme diven sa a. Chak grenn sèvant, sèvitè ki pral bwè diven sa a, transfòme, transfòme kò sa a. Transfòme yo, Senyè Dye. Fè yo rete lwen peche, pou yo kapab toujou rete nan prezans ou. Transfòme. Ou mal pati. Transfòme. Men nan minit sa, Papa, n ap mande w gras ou va desann, pwisans ou va desann sou diven sa a. Senyè Dye. Amèn. O! Se yon pakèt koken mètdam yo ye. Nou pa okipe yo.